Yè, Ayiti resevwa delegasyon ki te gen nan tèt li Mesye John Kelly, le secrétaire d'État américain aux Affaires intérieures, ki deplase, ki debake an Ayiti sou yon avyon, nan yon avyon United States of America. E pa pou konnen se ke lè w wè blan deplase, se avyon sa a wè k debake. Li pa vin jwe. Non, li ta pran American. Non, li pa vin jwe. Li vin fè yon bagay ponktyèl, presi. Depi w wè se avyon sa a ki debake nan peyi a. Se pa yon nèg ki vin la, ki vin ni vin bwè dlo. Li pa vin manje avè w. Li pa vin manje avè w. Non, sa pa enterese l. Menm jan Martelly te di, Evans Paul vin nan palè a, li ouvri frijidè l, manje tout sa l jwenn. Pa gen bagay konsa. Donk se yon nèg ki vin la, ki vin bay yon modòd. Se yon nèg ki vin la, ki vin di sa l panse. Se yon nèg ki vin la, ki vin transmèt. Ok? Lòd prezidan l lan, ki se mesye Donald Trump. Donk se sa nèg la vin fè la a. Bon, mwen menm m t ap swiv sekretè deta a. Wi, Caribbean Market. Wi, Caribbean. Yon moman la, SWAT team avèk chen. Chen polisye, blan chen. Blan chen. Blan chen. Nan Caribbean Market. Nan moman la, machin pa moute, machin pa desann. Blan toutous. Epi tout moun kouche atè tou wi, mete tout moun kouche atè. Menm si te anndan makèt la ou te vin achte. Sa di, chen ap moute sou do. Tande mesye, si m te anndan makèt la, blan mete m kouche. W ap kouche li ko. Non, m ap kouche. Men, non, m pa ka pa kouche, blan yo di w wi. Non, m ap kouche. Bon, menm lè w pa mouri, depi blan di w mouri, w mouri. Apre sa, m pral sou makèt la wi. Ah non, fò kamyonèt avoka. Ah non. Pou m anndan makèt, epi pou blan debake, fè m kouche a chen. Fò m konn sa l ye. Sa l ye, fò m konn sa l ye. Pa gen pwoblèm, m ap kouche. Pou chen ap pran sant mwen. Oh! Chen ap moute sou ou. Achte m vin achte. Kounye a pou chen ap vin santi tout pye m, tout dèyè m. M pa gen pwoblèm non. Ap ni, ah, mezanmi. L ap liche tou, chen ki ta bay li liche, liche deyò. Non, santi l santi li menm. Li va liche li menm. W apre operasyon sa, m ap pran kabinè davoka m, m sou makèt la. Antouka, se sa k enfòmasyon, madam, mesye, la nan Petyonvil la, donk, blan, m pa konn sa, bon, antouka, gen blan avèk SWAT team, avèk chen polisye. Operasyon, donk, nan Caribbean Market. Yo friz makèt la, ou konnen, gon bèl èkondisyone nan makèt la. Trè byen, ok. Mentnan, John Kelly debake nan peyi a. Se vre ke gon kesyon de tps, men, madam, mesye, se pa sèlman dosye tps ki vin pale. Sa e twal de fon an. TPS sa fè m te di nan miz an kontèks emisyon sa a, Ayisyen pa konn sitiyasyon Ayiti, nan ki sitiyasyon Ayiti ye aktyèlman avèk Lèzetazini Damerik. Madam, mesye, la kesyon di Venezuela. L'attitude à garder le Venezuela. Dènyèman, vòt nou bay la. Se vòt la. Ebyen, se li Ayiti ap peye la. Ou kwè nou te di sa? Mwen te di nou te di sa, wi. Nou te di, se de bòn gè, men li pral gen konsekans, wi. Ok. O final. Se vòt la, se vòt Venezuela, Ayiti an favè Nan kesyon OEA. Se li ke Ayiti ap peye la. E, gon kesyon Guy Philippe, ki te pwograme pou le 5 jiyè, yo avanse l pou le 21 jen. Yo antidate l. Enben, kesyon sa a, fòk mwen di nou ke li pral bay anpil pwoblèm nan peyi a, wi. Dosye UCREF la. Avan n al nan dosye UCREF la, note mwen, epi n a ban m repons. Chavez fin mouri. Raúl Castro, Raúl Castro, non, Fidel. Fidel Castro mouri de sa belle mort. Tout suit aprè, René Préval mouri. Pa janm gen moun ki wè, ki fè lyezon sa, non? Oh, se 3 nèg ki te prèske gen tandans de 3 zanmi. 3 zanmi. 3 zanmi. Dènyèman, m te pale de lanmò Préval la, kòm m tande l klase sans suite, m t al Mamlad, wi. Nenpòt ki moun, nenpòt ki lè, al Mamlad pou nou wè. Lè nou rive nan tonm Préval la, n ap wè l gen 2 tonm devan, yonn manman l, yonn se papa l. Epi tonm pa misye a dèyè, epi gon chèz nan mitan. Nan dosye Préval la, kòm li klase sans suite, pa gen pwoblèm. Te gon polisyè nan rezidans Préval la, wi. Yo te janm pale de sa. Te gon polisyè nan rezidans Préval la. Ki toujou la, nan rezidans Préval la, te gon polisyè. An jeneral, ansyen prezidan yo toujou ba yo omwen youn ou de polisye. Te gon polisyè. Pa gen moun janm pale de sa. Kote telefòn prezidan Préval la, kote l? Kote telefòn prezidan Préval la, kote li? Prezidan Préval mouri, li chita sou yon kanape, li lonje men l sou kanape a, epi lòt men an nan pòch li. Préval mouri. Epi ankèt di, poze kesyon sa a, ban m yon ti repons nan kesyon sa a. Chavez mouri. Castro mouri de sa belle mort. Tousuit aprè, Préval mouri. E 3 nèg sa yo, 3 bon zanmi. Men yo di ke Chavez se yon ti soup jòn yo te voye pou li, sot Ayiti. Donk se 3 bon zanmi. Donk jodi an, Ayiti nan sitiyasyon nou ye la, nou vote pou le Venezuela dènyèman. Pou l rete anndan OEA. Pou l rete anndan OEA. Nan moman kote ke gon dosye de tps e nou wè ki rezilta k ap gen la nan kesyon tps la. E nou wè Venezuela sot sove Ayiti nan afè UCREF la la. Atansyon. Nan afè UCREF. Ok, se li k vin avèk pozisyon an pou di ke ann pa desann Ayiti nan yon lòt kategori, swa d'obsèvatè, paske li pa legal, li pa kòrèk. Se enterè ki soude eta yo. Eta yo pa gen zanmi. Enben se la m te bezwen vin avèk nou mesye. Dosye UCREF la. Enben se li k pral bay pwoblèm nan jou k ap vin la. Paske lè w di UCREF, ou di blanchiman dajan. E UCREF li pa yon enstitisyon ayisyèn. Non. E se youn nan dil ki te genyen avèk Ayiti, pou yo pa t ekate Ayiti. Mete l nan zòn wouj. Mete l nan zòn wouj. E jodi a, youn nan bagay pou nou remake, Sonel Jean François ke n ap rankontre trè byento nou menm nan emisyon Bon Siyal, li toujou rete an pòs. La nominasyon de mesye Fritz Jean pou ranplase, ok, li efektiv paske arete a sòti. Li sòti. Men, mesye Fritz Jean, li pa ka antre. Li pa ka enstale kòm direktè jeneral. E pou nou enstale l pou m wè. Li pa ka enstale. Madam, mesye, lwa sou UCREF la, ann nou veye pou nou wè si lwa sa a l ap pibliye. Li p ap ka pibliye paske li pa an akòdans avèk enterè piblik yo, men enterè kominote entènasyonal la tou. Paske yo gentan, selon lwa, yo gen tandans pote l anba egzekitif la. Non, men pa, Ò, l ta dwe yon estrikti ki otonòm. Pa bliye ke lè w pran yon ti peyi tankou Trinidad, Jamayik, Petites Antilles, hein, ok? Nèg yo ka pèmèt ou pou yo di ke jan Ayiti ap jere bagay e labank li yo, li pral frajilize n nan zòn nan. Ok, donk ou menm ki se yon bank ki konn ap fè afè avèk Ayiti, atansyon, veye. A ben, menm pa sa, sa se la k pale. Sa se yonn nan bagay ki te pale yè, wi. Vwala. Se ke la yonn nan bagay ki te pale yè, wi. Paske lwa sou UCREF la, ki sa l ye? Ayisyen yo menm yo modifye l, yo mete bagay pa yo. Ok? Ann siveye pou n wè si l ap kapab pibliye, paske li pa an akòdans avèk o lwa entènasyonal a sa yo te mande a. Paske an oken ka, ou pa kapab yon nèg k ap mennen envestigasyon sou yon moun, epi se moun nan ki bòs ou. Ki bòs, m dakò wi. Li vin parèt yon kontras. Enben sa anndan lwa wi. Li se yon kontras. Yes. Paske direktè jeneral UCREF la, direktè UCREF la, fò l ka ankete sou nenpòt moun nan leta. Anba jistis avèk finans li ye wi. Plis egzekitif la. Egzekitif la. Sa se yonn nan iritan ki anndan lwa a. Iritan, se iritan. Ann gade pou nou si l ka vote. Madam, mesye, lè n ap pale de blanchiman dajan, e mwen di n sa deja, 17 ofisyèl yo arete Repiblik Dominikèn yo, c'est un message à Haïti. Klè. E maten an n ap adrese n a komisè Clamé Ocnam Daméus. Gen de nèg ki te avèk, ki te avèk Bautista, gen de nèg ki te avèk de senatè an Repiblik Dominikèn, jodi a la ki vin refijye an Ayiti. Paske yo si, yo sou lis de moun yo arete tou an Repiblik Dominikèn. Nèg yo kouri. Alò fòm di w gon nèg Panama la ke yo bay misye yon manda Sendomeng pou l vini. Li la. Misye fè konprann ke oh l pat konnen yo pat voye di l sa. Ok? Donk e di nan moman n ap pale la gen anpil Dominiken ki te nan biwo oubyen nan kabinè swa Bautista oubyen lòt senatè ke yo arete yo la oubyen depite ou la ki vin an Ayiti paske yo sou yo nan kolimatè de la jistis dominiken. Donk fòk komisè gouvènman li menm li kale je l. Èske komisè ap gen ase kapasite pou fè sa? Non men daprè enfòmasyon yo ban mwen, ok, gen omwen 45 moun nan pwoblèm Sendomeng, gen 15 nèg ki deja dòmi nan prizon, ok, nèg se de yo fè twazyèm nwit yo la deja, ok, men gen yon lis de 45 a 60 moun daprè ki an sikilasyon ke yo pral voye pou nou, ok, pou nou ka wè ki moun, si gen Ayisyen ladan yo, kiyès nou konnen k lòt bò a, eksetera, paske non yo moun site. Eben, mentnan. Men pa ti moun lejè, non. Pa pale non. Minis an fonksyon, depite an fonksyon, senatè an fonksyon. Ok. Mentnan. Prezidan de la Repiblik an fonksyon Sendomeng. Lè w wè sekretè deta debake la, se pa, e pa blag, li pa ni kafe. E pa kafe li vin bwè la. Li pa vin jwe la. Ok, nan kesyon blanchiman dajan, e Etazini ka deranje tout sistèm bankè la nan peyi a. Paske, wè si Etazini pran desizyon, li di ke bank ayisyèn yo ki an korespondans avèk bank ki lakay li yo, e ke li mete yon entèdiksyon pou ke bank lakay li yo rete an korespondans avèk bank ayisyèn yo, ou nan kouri. Ou nan kouri. Wi. Kounye a tout òm dafè isi ki ou pa fè, ou p ap ka fè transfè non. Non men sa, e menm kesyon de-risking nan. Sa vle di ou pral rive yon lè, menm transfè ou p ap ka, ou p ap ka resevwa. Ou pral oblije tann, w ap tann avyon pote lajan ba ou wi. Sa ka pran yon mwa, sa ka pran 2 mwa. Se sa fè, yè mwen te di nan emisyon sa a, Gen de bank la ki ka petèt pral fèmen, oubyen gen de bank la. Guerrier Henry, Guerrier. Ou gen dwa pa ka fèmen, men gen de bank ki pral gen anpil pwoblèm, yo pral ba yo ti tap. E sa se youn nan tap yo ki posib. Nou menm nou wè moun ap pale nan radyo, televizyon, nou gen konn se blag. Gen moun ki panse afè bay tps, se bagay tps k ap regle, o Donald Trump pa vle wè nou. Pa gen bagay konsa. Donk nou te vote pou Venezuela, donk fòk nou peye pou li. E jodi an, gen de bagay ke gouvènman ameriken an mande Ayiti. Non, paske Gen de garanti ke l mande. Non, men Non, se si, paske pa rapò a kesyon TPS a 60 000 moun, se si ke Eta yo pa gen zanmi, se enterè. Donk gen de chantaj yo pral fè avè w. Non. Misye di w T a vle di temporary, wi. E li pa di w pèmanan, non, P a. Gen de bagay li mande la. Afè enflasyon. E misye di w konsa ke an fonksyon de konpòtman w, sa w bay, sa n negosye. Si sa w negosye, yo respekte yo. Ok, yo respekte yo. N ap kapab evantyèlman, pandan mwa oktòb, septanm, oktòb la, n ap gade vini pou nou wè kijan nou ka estretch. Yes, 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 yes. Le mo konpòtman vle di kisa? Si w se bon anfan nan UCREF. Bien sûr. Si w bon anfan nan blanchiman dajan. Si w bon anfan nan kesyon afè etranjè tou. Nan diplomasi, se sa le konpòtman, le konpòtman kòmsi. Wi. Se sa. Fò w bon timoun, paske Etazini, depi w fè yon frekan, l ap tape w to ou ta. Ah non, l ap tape w fò. Fò w bon timoun. E fò m di w ke 6 mwa yo bay la, se entèvansyon anpil Ayisyen ki te sipòte eleksyon Donald Trump la, wi, m gen zanmi m ki ladan l k ap frape fò. Men moun yo pa nan afè, paske yo pa nan, non, non, pa nan afè, afè ke pou Ayiti, ou narko eta. Ah non, pa gen sa. Epi byen si fò w konnen, Louko, Guy, m gen lenpresyon, misye di w li p ap pote kwa Jezi a li menm tou sèl. Non, misye fin travay. Non, Guy fin pale li menm, li fin pale, donk il attend sa sentence. Misye fin pale. Donk misye gentan set up mind li, ke l pral fè tan l pral fè. Misye gentan fin pale deja. Dayè tout sa l te gen kòm retisans sou yo pou di dè moun, misye bay.